M ap salye tout moun k ap tande nou e k ap wè imaj sa a k ap pase di kote Chardonnière. E premyèman, non pa mwen se Noël Saint-Joie. E espesyalman tou, n ap salye Dony anlè ki ban nou opòtinite sa apremidi a pou nou wè imaj lan sa a k ap pase a epi pou tande vwa nou k ap pale nan Chardonnière. E imaj sa a n ap gade la, se yon ide ki soti bò kote agwonòm Silné depi 2017, kote ke te gen siklòn Matthew ki te pase nan sid, espesyalman Chardonnière, kote ke te gen yon espas ki te trè kout, lanmè a te konn frape dèyè mi kay pè a yo. Men chak ane te toujou gen yon pwogram lanmè ki te toujou ap fèt nan espas la. Men lè moun yo vini, pa t gen pyebwa, pa t gen anyen. Men se vini ak prela, mete son, epi moun yo pran plezi yo nòmalman. Men lanati li menm, apre Matthew, te vin pase nan yon lòt nivo, kote ke te vin gen yon gran espas. Lanmè a te vin bay yon gran rekil, kote espas la, li te vin laj. Men, te gen yon gwoup moun ki te soti nan lòt zòn, ki te nan espas la, ki wè espas la, ki t ap pale, ki di si se te bò lakay yo, yo wè tout sa yo te ka fè avèk espas sa. Men, agwonòm Silné, li menm te la, l tande ide a, epi tou, ide a vin nan bò kote pa l, li tou anbrase ide a. Epi nou menm, antanke jèn nan vil la, li jwenn ansanm avèk nou, li esplike nou sa, epi tou, vin moute òganizasyon. Lè vin moute òganizasyon an, kote ke li ban nou tout ide sa yo, ok, n ap gade sa a, n ap gade espas yo, epi lè nou vin nan espas la, nou wè, monchè, se gran mèvèy. E agwonòm Silné te fenk fin soti nan etid li, e li te ansanm avèk nou menm kote a, li di, men sa n ap fè, men sa n ap fè, ok. E menm kote a, nou ale di kote lèzanglè nan yon peti plaj, epi nou ranmase grenn zanmann, epi pran grenn zanmann yo mete pouse, epi sa k kòmanse pouse tou nou pran mete lan chasè, epi pandan nou fin mete yo lan chasè, epi nou vini nou plante yo, e lè nou fin plante yo, e yo vin gran, epi gen moun ki te panse ke ti pye zanmann sa yo pa t ap reziste bò lamè a tèlman sab la te cho anpil. Menm lòt agwonòm pa t kwè si mèvèy sa ta eklate la, yo di yo pral mouri, èske fou n fou? Men se pa fou n te fou, men se paske nou wè alavni ki sa sa pral pwodui, paske menm jan y ap pale de Labadi, y ap pale de Pwenn Sab, Pò Sali, y ap pale, ou konprann, de tout lòt kote ki gen plaj yo, men nou wè Chadonyè tou, fòk ta gen yon sit touristik. E menm kote a, òganizasyon an vini, nou plante tout pye bwa yo, epi lè maten nou ba yo dlo, lè zapremidi nou ba yo dlo, nou esklav yo. E jiskaske yo vin rive nan limit sa kote chak grenn moun ki ka vin sou espas la, yo ka chita, yo ka pran ti lonbraj yo, yo ka benyen alèz, yo ka enjoy yo kòmsadwa. E men, nou rive nan yon moman la, kote pou nou ta fè pi gran choz. Men malerezman, nou menm anndan òganizasyon an, nou konnen bò lamè a, se yon litoral li ye, li regade lakomin. Men lakomin te ban nou yon fevè, li ban nou yon papye pou nou jere espas la a òganizasyon an. Men òganizasyon an li menm fè tout mwayen posib li e nou fè l. Men lameri di ke se nou menm ki dwe mete tèt nou, mete grif nou deyò pou nou fè tout sa nou gen pou nou fè. Men ou konnen nou menm jèn, e pa gen travay, e se pa travay nou t ap travay. Men tout sa w wè nou wè ki fèt yo, ki reyalize a, se pa lajan ki reyalize yo. Men se fòs nou menm jèn yo ki reyalize l. Se gwoup jèn sa ki mete ide yo ansanm, nou fè l. Men nou ta vle, e rèv nou pou plaj la, se rann plaj lan li pratikab, ok, li frekantab, e pou ta mete de gran stage, sa vle di ke pou ta gen de djaz ki vin jwe la lèzane, ou konprann, pou tout moun ta vin enjoy yo. E plis tou, nou ta renmen nan espas la, se pa yon jou sèlman pou ta gen pwogram, men se toutan pou pwogram ta sou plaj lan, kèlkeswa lè moun nan antre sou plaj la, pou l ta jwenn plaj la an aksyon. Si l ta vle degiste yon bagay, ou konprann, pou l pa ta pa deyò pou l al sòti, pou l al degiste e sa l vle degiste a. Epi ankò, nou gen anpil lòt bagay nou vle fè, mini bar, ok, nou gen anpil lòt bagay pou n ta mete lè moun nan vini pou l ta santi l satisfè, men malerezman, nou pa gen mwayen, menm yon twalèt nou gen la pou nou ta fè kontinite a, men nou pa kapab, menm yon rezèvwa dlo nou gen la ki kenbe nenpòt 2000, 3000 galon dlo, ok, sa se yon gwoup jèn, ok, ki te ede nou fè l, men gen lòt gran choz ankò ki ta fèt, men malerezman nou n ap chèche, nou poko ka jwenn. E se sa k fè n ap mande tout dyaspora, espesyalman Chardonnière, e tout lòt dyaspora tou, e tout lòt moun k ap tande nou e k ap wè imaj sa k ap pase a, k ap wè imaj sa ki plase di kote nan sid, espesyalman Chardonnière. E mwen kwè ke espas sa, li pa sèlman pou Chado Beach, paske plaj la li rele Chado Beach. Li pa sèlman pou Chado Beach, men mwen te kwè espas la, se yon espas pou tout moun nèt. Mwen kwè ke ou menm ki gen nan men w, ki ta vle vin envesti, ki ta vle vin fè biznis, ki ta vle, konprann, vin ede zòn sa avanse, e pi elaji, pi gran, pòt la ouvri pou ou. Pòt la ouvri pou ou, paske nou wè nan lwès, nan kapital la, konprann, e lòt nèg yo ap mete nou deyò, konprann, si n pa gen lòt ti sit touristik sa yo, nou pa t ap viv, nou pa t ap viv, konprann, se akoz de lòt zòn sa yo ki fè n ap prale yon lòt lè, konprann, n ap pran bon van nou, konprann, nou ka manje bon griyo nou, nou ka manje bon bannann fri, yon bon pwason boukannen, bon pwason bouyi. Konprann? Yon bon pwason gout sèl. Anben, mwen kwè ke kèlkeswa nan ki peyi, kèlkeswa peyi w ap viv, w ap gade imaj sa a. E pòt louvri pou ou nan Chardonnière pou vin envesti. Espesyalman tou, Kadonezyen, Kadonezyèn ki deyò, konprann? E k ap wè imaj sa a, k ap tande sa n ap di an tou. Mwen kwè ke espas la, li pa pou Aprodcha, e li pa pou staff Shadow Beach k ap jere l la, men li se pou tout moun nèt. Paske vin envesti, ou p ap pèdi sa a. Paske gen moun ki prè pou fè sosyal, ok, gen moun ki prè pou fè sosyal. Ou konprann? E se pa sèlman nan politik yo pou n lage kò nou sèlman e al depanse lajan nou nan kote ke n pa bezwen. Men la, m kwè ke si w vin envesti la, ou p ap pèdi. E anpil jèn t ap kontan ak sa n ap fè a, paske nou konnen pwogram se yon bagay jèn renmen anpil, anpil, anpil pou ta vin pran plezi yo. Ok, si yon moun ta renmen rantre an kontak ansanm avèk nou, vini avèk yon seri de èd, sou ki nimewo y ap ka jwenn nou? Bon, nou gen plizyè nimewo, men n ap ba w 2 nimewo. Premyèman, nou gen nimewo WhatsApp nou ki se 46 97 94 34. Sa se nimewo WhatsApp nou. Epi nou gen yon lòt nimewo ki se 38 22 76 85. Sa di ou ka kontakte nou sou nimewo sa yo. E gen lòt nimewo tou, e menm se vis kòdonatè e plaj Chado Beach e nan sid Chardonnière. Men tout sa w wè nou wè ki fèt yo, ki reyalize a, se pa lajan ki reyalize yo, men se fòs nou menm jèn yo ki reyalize l. Se gwoup jèn sa ki mete ide yo ansanm, nou fè l. Men nou ta vle, e rèv nou pou plaj la, se rann plaj lan li pratikab, ok, li frekantab, e pou ta mete de gran stage, sa vle di ke pou ta gen de djaz ki vin jwe la lèzane, ou konprann, pou tout moun ta vin enjoy yo. E plis tou, nou ta renmen nan espas la, se pa yon jou sèlman pou ta gen pwogram, men se toutan pou pwogram ta sou plaj lan, kèlkeswa lè moun nan antre sou plaj la, pou l ta jwenn plaj la an aksyon, si l ta vle degiste yon bagay, ou konprann, pou l pa ta, pa deyò pou l al sòti, pou l al degiste, e sa l vle degiste a. Epi ankò, nou gen anpil lòt bagay nou vle fè, mini bar, ok, nou gen anpil lòt bagay pou nou ta mete lè moun nan vini pou l ta santi l satisfè, men malerezman, nou pa gen mwayen, e menm yon twalèt nou gen la pou nou ta fè kontinite a, men nou pa kapab. E menm yon rezèvwa dlo nou gen la e ki kenbe nenpòt 2000, 3000 galon dlo. Ok, sa se yon gwoup jèn, ok, ki te ede nou fè l. Men gen lòt gran choz ankò ki ta fèt, men malerezman nou n ap chèche, nou poko ka jwenn. E se sa k fè n ap mande tout dyaspora, espesyalman Chardonnière, e tout lòt dyaspora tou, e tout lòt moun k ap tande nou e k ap wè imaj sa k ap pase a, k ap wè imaj sa ki plase di kote nan sid, espesyalman Chardonnière. E mwen kwè ke espas sa, li pa sèlman pou Chado Beach, paske plaj la li rele Chado Beach. Li pa sèlman pou Chado Beach, men mwen te kwè espas la, se yon espas pou tout moun nèt. Mwen kwè ke ou menm ki gen nan men ou, ki ta vle vin envesti, ki ta vle vin fè biznis, ki ta vle, konprann, vin ede zòn sa avanse, e pi elaji, pi gran, pòt la ouvri pou ou. Pòt la ouvri pou ou, paske nou wè nan lwès, nan kapital la, konprann, e lòt nèg yo ap mete nou deyò, konprann, si n pa gen lòt ti sit touristik sa yo, nou pa t ap viv, nou pa t ap viv, konprann, se akoz de lòt zòn sa yo ki fè n ap prale yon lòt lè, konprann, n ap pran bon van nou, konprann, nou ka manje bon griyo nou, nou ka manje bon bannann fri, yon bon pwason boukannen, bon pwason bouyi. Konprann? Yon bon pwason gwo sèl. Anben, mwen kwè ke kèlkeswa nan ki peyi, kèlkeswa peyi w ap viv, w ap gade imaj sa a. E pòt louvri pou ou nan Chardonnière pou vin envesti. Espesyalman tou, Kadonezyen, Kadonezyèn ki deyò, konprann? E k ap wè imaj sa a, k ap tande sa n ap di an tou. Mwen kwè ke espas la, li pa pou Aprodcha, e li pa pou staff Shadow Beach k ap jere l la, men li se pou tout moun nèt. Paske vin envesti, ou p ap pèdi sa a. Paske gen moun ki prè pou fè sosyal, ok, gen moun ki prè pou fè sosyal. Ou konprann? E se pa sèlman nan politik yo pou n lage kò nou sèlman e al depanse lajan nou nan kote ke n pa bezwen. Men la, m kwè ke si w vin envesti la, ou p ap pèdi. E anpil jèn t ap kontan ak sa n ap fè a, paske nou konnen pwogram se yon bagay jèn renmen anpil, anpil, anpil pou ta vin pran plezi yo. Ok, si yon moun ta renmen rantre an kontak ansanm avèk nou, vini avèk yon seri de èd, sou ki nimewo y ap ka jwenn nou? Bon, nou gen plizyè nimewo, men n ap ba w 2 nimewo. Premyèman, nou gen nimewo WhatsApp nou ki se 46 97 94 34. Sa se nimewo WhatsApp nou. Epi nou gen yon lòt nimewo ki se 38 22 76 85. Sa di ou ka kontakte nou sou nimewo sa yo. E gen lòt nimewo tou, e menm se vis kòdonatè e plaj Chado Beach e nan sid Chardonnière. Deja mèsi, e pòte ou byen. Mèsi anpil.